Que la paix de Dieu soit avec vous. Ann nou di mèsi Seyè. Matthieu chapitre 16, verset 24 jusqu'au verset 28. Matthieu chapitre 16, à partir du verset 24. Alors Jésus dit à ses disciples, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Et quiconque en effet voudra sauver sa vie la perdra, mais quiconque perdra sa vie à cause de moi la retrouvera. Et que servira-t-il à un homme de gagner le monde entier s'il perd son âme? Ou que donnera un homme en échange de son âme? Car le Fils de l'homme va venir dans la gloire de son Père avec ses anges. Et alors, il rendra à chacun selon sa manière d'agir. En vérité, je vous le dis, quelques-uns de ceux qui se tiennent ici ne goûteront point la mort qu'ils n'aient vu le Fils de l'homme venir dans son règne. Seigneur, nou beni non w, nou louwe non w. Nou prezante devan w ce matin un bouquet de reconnaissance, de gratitude et de remerciement. Nou pa gen anyen nan men n pou n ta ba ou de valè pou sa w fè nan lavi nou, Bondye. Men nou mande w, ba nou pèmisyon pou n chita nan pye w sèlman. Sa va fè pou nou la diferans. E n ta di lemonn orevwa avèk tout sa l genyen kòm atrè. Au nom de Jésus. Nou vin etabli la diferans ki egziste antre vin chèche yon bagay nan men Bondye oubyen vin tcheke Bondye e vin swiv Bondye. Se sèt diferans ce matin ke nou vin etabli. E ou kapab, an ce matin, fikse pozisyon w. Si w te nan ran moun ki te vin tcheke Bondye, vin chèche yon bagay nan men Bondye, pou w chwazi antre ces deux disciplines. Gen de disiplin, gen de linye de moun anndan legliz la maten an. Gen yon linye de moun ki vin tcheke Bondye, ki vin chèche yon bagay nan men Bondye. E gen moun ki vin depoze lavi l kòm ofrann o pye de Dye. Li pa vin chache anyen. E m ta bezwen maten an kèk vayan, kèk vayan pou di Bondye, m pa vin chache anyen nan men w, men se swiv m vin swiv ou. M pa bezwen moun vin repete apre m, m pa bezwen moun vin repete tankou jako repèt, m bezwen moun pran desizyon. Si w poko ka di l la maten an, pran san w. M pa pral fòse w vin fè w repete, fè priyè pou repete, m pa ladann mwen menm, m pa nan sa. Se pou pran detèminasyon antre ces deux disciplines ki gen nan legliz, yon ekip moun ki vin tcheke Bondye. Vin tcheke Bondye, vin rakonte Bondye afè yo, pwoblèm yo, vin ak foto, fè yon bann mouvman, avèk yon ekip moun ki vin depoze lavi l nan pye Bondye kòm ofrann. Se sa nou vin, se diferans sa nou vin balanse maten. Gen moun se yon pwoblèm ki mennen l. Se yon difikilte, se yon travay l ap pase, se yon tèt chaje. Men gen moun li vini kòm yon mòso planch, oubyen yon fèy planch, oubyen yon douzèn planch ki antre dans l'atelier de Dieu. Et c'est à Dieu de faire ce qu'il veut. E sa yon ekip moun konsa n ap pale maten. Gen moun se yon mòso lò li ye nan men yon òfèv. Se òfèv la k konn ki volim de chalè l ap ba li pou l rann li maleyab, pou l fè pou li swa yon bag, swa yon chèn, sa l ap fè, yon objè kèlkonk. Li pa gen vwa, li pa gen rèv, li pa gen bi, men il se dépose au pied de Dieu. Se jan de moun sa yo n ap pale. Moun ki vin rakonte Bondye yon pwoblèm, se yon tray li gen, se yon tèt chaje li genyen an, Bondye nan mizèrikòd li oubyen nan charite l, l ap fè yon bagay pou yo. Men li pa gen okenn rapò a moun sa yo. E se menm moun sa yo, lè m di moun sa yo, se yon vizyon jeneral m ap ba ou. Moun ki vin chache yon soulajman nan men Bondye, li pa gen okenn atachman non. E depi l jwenn soulajman nan, w a sezi wè l, menm legliz li p ap vin ankò non. Moun soulajman yo, yo pa bezwen konnen si yo te monitè lekòl di dimanch, yo te responsab yon klas, yo gen nanm moun sou kont, yo pa bezwen konn sa. Depi l jwenn soulajman, li lage tout moun, sa k ap debouye l la debouye l, li pa konn kote, li pa konn kote w ye. Men m ap pale moun ki vin depoze l o pye de Dye kòm ofrann. E li se l'argile dans la main du potier. Se la m ye mwen menm. Se la m ye, e se de tèl sèvitè ou de tèl sèvant ke Bondye ap chèche. Moun favè, moun soulajman, moun zo souse. Bondye pa gen okenn rapò a moun sa yo. Moun foto vin nan jèn, moun ki bliye yo. Moun k ap chache raje, k ap chache fatra. Sa fè anyen deranje nou tou. Ou pa konn wè w konn gon konpayon de priyè n ap priye ansanm, epi yon ti van k soufle epi l make w. Li make w, li pa gen menm lè avè w ankò, ou pa ka wè l, figi l chanje, l ap chache ran, l ap chache moun ki pa menm kanmarad li, l ap al antre anba vant moun tout jounen ap fè l wont. L ap ofri moun lajan, ofri pou prete moun lajan. Yon bann vye sezi. Moun ki pa ka pran swen, gen moun ou mèt wè l, se pa yon moun li ye, li pa moun. Se yon rès moun li ye, men li pa moun. E sa yo rele moun nan, se li gen karakteristik d'une personne. Sa vle di li gen santiman, li gen volonte, li ka deside yon bagay de par lui-même. Ou pa konn wè gen de moun, poutèt ou pa byen ak entèl li, men li pa byen avè w tou. Ou pa gen anyen avè l non. Moun sa se yon rès moun li ye. Gen moun ou wè mèt ap mache, bèl rad abiye, li se yon rès moun. Paske li pa ka deside pou li. Se dè moun l ap, li fè tout vi l ap mache dè moun. Gen moun ki fè tout vi l ap repete apre moun pou yo voye l pou rès manje, pou rès rad, pou yo kite rès monnen nan pòch. Se vi li, se yon tchoul li ye. Men n ap pale a moun, n ap pale a moun, moun ki moun. Li mèt nan di, li mèt ap dòmi atè, li mèt pa gen anyen nan pòch li, men li se yon moun. Kòman w ta vle entèl pa byen a entèl, poutèt entèl pa byen a entèl, ou menm tou ou pa byen avè l? Ou pa moun pitit, ou se yon rès moun. Yon rès moun ou ye. Gon lè m sonje manman m, manman m te gen yon malantandi avèk yon moun. Epi lè manman m pase, manman m wè m salye moun nan. Manman m move, manman m joure m anpil. M pa vin fè moun pou manman m, m pa vin fè pozisyon pou manman m, manman m ka fè pa l, m ka fè. E pa de bagay manman m pa di non, poutèt li wè m di moun nan bonjou sèlman. Men se manman m ki gen pwoblèm ak moun, e pa mwen menm. Semèn nan m pa manje non. Sa fè. Yo fèmen pòt sou mwen lakay la, m pa dòmi lakay la non. M pa dòmi lakay, m dòmi nan lari. Yon lè m sonje m dòmi nan lari, m te ba n temwayaj sa deja, yon lè m te dòmi nan lari. M dòmi nan lari, m pa gen kote pou m dòmi, m grangou. M grangou, m pa gen kote pou m dòmi. E m pa ka chita anba yon galri. M ap mache, m ap mache nan lari a. Se te yon epòk madigra, epi m al sote sou yon bann k ap danse nan lari a. Mwen, m daprè tray mwen, daprè pwoblèm. E pa danse m ap danse mwen, m ap pase nwit la. E m mache nan bann nan an aryè gad. Bann nan jis devan m, jis dèyè, m ap bat m kouvri nwit la. Men m grangou tou pandan m ap mache a. Monchè gon batay ki leve nan bann nan papa, gon madanm yo chavire yon bak li te genyen. Lè m al pase kot bak la te chavire a, pistay griye atè a papa. Pistay griye! M p ap di sa m te fè, men pistach yo te gen sèl. M p ap di legliz la sa m te fè, men pistach yo te gen sèl. Alò. M pa di sa m te fè non. Pistach yo te gen sèl. M santi gen nèg nan asanble a k ap di, bon, ki yo fè konnen yo te gen sèl? Ebyen, mes chers amis, nou santi nan disiplin levanjil la, yo pa ba nou l, yo pa ba nou disiplin levanjil la, yo ba nou kòman pou nou mande Bondye. Yo fè nou lonje men nou, yo fè nou fèmen l, yo fè n foure l nan pòch. Y ap fè n fè grimas, paske se ti tonton a pil, nou se ti tonton a pil. E menm moun nan k ap fè w sa, e chare l ap chare w. E m vle di legliz la maten an, lamizè pa tach. Lamizè se yon pasaj. E selon mwen menm, selon sa m ka di de mwen menm, selon sa m konprann de lamizè, m ta di lamizè se yon etap, oubyen m ta di lamizè se yon klas. Selon sa m ta di mwen menm. Li gen yon moun pandan l nan mizè, l nan privasyon, l nan mankman, pou l santi l enferyè. Petèt se yon klas l ap fè. Petèt se yon dimansyon Bondye vle fè l wè. E kèk fwa aprè dimansyon sa a, bon, ou yon moun tou, ou tout bon. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Yo montre nou danse nan levanjil, yo montre nou mande nan levanjil, yo montre nou pot lajan nan levanjil. Men yo pa fòme n pou n yon moun. Gen nan nou la, nou pè menm yon papiyon anndan yon kay fè nwa, paske nou pa gen Bondye vre. Gen nan nou, nou pè yon zandolit. On zandolit k antre nan rad nou, nou soti pou nou chire tout rad sou nou. Gen nan moun, on papiyon antre nan kay l, l pap dòmi aswè a. Yo di gon zwazo ki antre la, li pap dòmi aswè a, gaye tout bagay. Sa w genyen pitit? An y ap kouri dèyè on vòlè, l antre nan yon kazèn li kache, li tou la, sa k gen? Poukisa anndan yon kazèn l antre a? Enben, si l antre anndan yon kazèn, li tou met tèt li nan prizon. Alò, sa w gen w ap pede gaye tout bagay, degaye, chache anba kabann. Sa w genyen? Ou gon pàn Bondye, tande. Ou gon pàn Bondye. Lè m ap gade levanjil la mwen menm pèsonèlman, m wè Bondye sa a, li merite pou lè dirijan legliz ta fè yon plizyè atelye de travay pou pouvwa enstwi le pèp an se ki konsène lè zafè de Dye. Gen nan nou pa menm konn anyen de Dye, sèlman n ap mande l. Kòman w ta vle pou moun vin konvèti avanyè nan pèsekisyon, nan bagay li, epi pou l gentan ap di Bondye, Seyè, degaje w avè m? Li poko menm konn la personnalité de Dieu. Li poko menm konnen maladi sa l gen oubyen soufrans sa oubyen sa l gen k mennen l vini an. Petèt se yon ajan Bondye voye al arete l. Pou l vin rann tèt li menm jan yo envite w nan tribinal, yo di w y ap bezwen w, jij la ap bezwen w maten an, ou vin rann tèt ou pou konn sa pou jij la fè w. Ou pa menm konn sa pou jij la fè w, ou te gentan gen pwoblèm deja, ou te gentan ap mande, Seyè, se ou m ap tann, Seyè, se ou, Seyè, degaje w. Yo rele w, ou poko menm konn pou sa pou yo fè w. Se sa fè anpil grantòm pran levanjil la kòm afè pou regle afè yo, afè pitit yo, afè fanmi yo. Men yo pa soti pou fè levanjil la yon enstitisyon pou pouvwa enstwi lèzòm an se ki konsène les affaires de Dieu. Sa k fè nou konn fin fè tout jounen ap lapriyè la, nan eskalye a, nou pèdi Bondye a. Nou pa gen pasyans pou nou desann yon eskalye, nan desann eskalye a je n te gentan wouj, nan vi pouse moun, nan vi bay bouskil. Nou pa pran anyen de Dye. E gen de lè ou konn fin fè tout jounen an ap lapriyè, epi repons pa w la se nan desann eskalye a Bondye ap tann. Mwen menm si m ta fin fè tout matine sa ap lapriyè, pou se nan desann yon eskalye pou m ta pèdi matine, m t ap tounen vin dòmi legliz la. Epi lè tout moun fin desann, bon m vin desann mwen menm san danje. M pa gen okenn konpetisyon, m pa gen okenn bourara, m pa gen okenn bousad, m desann trankilman. Paske m pa ka fin jemi. E m ap pral di w, gen de gras w obteni de Dye nan jemi. Epi pou al pèdi l pou yon fitilite. M sonje m te Okap Ayisyen, m t al fè yon misyon Okap Ayisyen, a yon ekip nèg, men nèg ki sanse ap kouri nan aktivite levanjil, men ki pa gen anyen de Dye. E lè w mache a moun sa yo, wout ou vin pi long. Ou vle levanjil? Bondye ki pa gen Bondye, li rann wout ou pi long. Paske li pa gen menm nosyon. Pandan n ap al Okap Ayisyen, yon ekip pase nan yon pikòp, epi mwen avèk yon pastè, nou pase nan yon motosiklèt, nou prale. Men Bondye fè de Okap la yon disiplin sovaj, yon paswa, yon antonwa, yon krezè oubyen yon angrenay pou l vin avè nou. Gade, nou rive Okap dan laprèmidi, nou fatige, nou grangou, pa gen moun pou resevwa nou. Lòt ekip la li menm, gen nèg kòmanse ap pale lèd, gen nèg kòmanse move, nèg move kon tawon, nèg anvan anyen w di l li gentan vle eklate, li grangou, li fatige e Bondye te wouze nan yon lapli tou. Mouye nou mouye, mouye tranp. Lè m wè tout nèg move, epi m apwoche sou yo pandan yo kanpe a nan zòn Baryè Boutèy, m di mesye, ou wè mwen menm, si Bondye gon gras l ap fè m, se pawòl mal sonan nan bouch mwen ki ta soti pou l pa fè m gras la, l ap toujou fè m li paske m mèt ap soufri m p ap pale. Epi gen youn ki di, Frè Telor, ou wè m te pale, sa w te tande m te di, papa? Ou te tande m di yon bagay? M di, mesye, pa gen nou youn la k kontan sa k ap fèt la. Nan figi nou make tout nèg fache, tout nèg kontrarye. Men pa lefètke se mwen menm ki responsab misyon an, mwen m responsab mwen menm, e m pa gen anyen m ap di. M ka dòmi atè, m ka dòmi san manje, m ka fè 3 jou san manje, m ka fè 8 jou m pa benyen, m tout nèt. Sa fè lè m jwenn chans m benyen, m benyen, m benyen. Pou lè m pa jwenn chans m benyen ankò, men m te benyen deja. Sa se langaj evanjelik m ap pale avè w. Ebyen monchè, Bondye kontinye disiplin nan. Sa Bondye fè nan misyon sa a? Li ba nou manje yon jou, yon lòt jou li pa bay manje. Li bay manje yon jou, yon lòt jou li pa bay manje. Bondye kapab, men l ap maymoulen nou. Sa fè gen de lè, gen de bagay k ap pase. Avan w priye, fò w ta kesyone sa, sa l ye. Ou pa menm kesyone sa, sa l ye, w ap priye, ou priye fou. Paske avan w priye, ou ta dwe idantifye eleman sa k devan w nan, sa l ye, ki rezon l. Èske l pa gen yon misyon? Ou pa ka kanpe leve vwa w di viktwa! Viktwa ki bò? Ou konn nan ki degre w ye nan batay la? Viktwa ki bò? Pandan w di viktwa, ou fèk kòmanse. Pandan w di viktwa, ou kapab au beau milieu de la route. Ou sèlman bezwen la pèsistans pou kontinye le chemen. Ou di viktwa, viktwa ki bò? M ta renmen w klase viktwa a nan kontèks viktwa a. E ou pa ta menm bezwen di viktwa, l ap figire pou kont li. Sa k ap vini, l ap vini pou kont tout moun ap wè l. On bann nèg di Bondye rele, on bann nèg di on bann bagay. Se pa vre, se yo k ap fè egzèsis, yo ap fè mouvman, fè presyon sou moun. Bondye pa rele yo vre. Si Bondye rele nou, tout moun ap wè sa gen moun la. Bon, menm moun ki pa vle wè w, li pa ka nye verite sa a, l oblije lache l. Menm si li pa byen avè w, li pa zanmi w, men gon bagay ki reyèl nan vi w, li wè l di l. Ou sonje, à la croix, les ennemis de l'évangile, les ennemis de Jésus oblije di, cet homme est le Fils de Dieu. Lè Chadrak, Méchak, Abednego, akonpaye par la dezyèm pèsòn de la Trinite de la fournaise, Nebucadnezzar oblije di, Chadrak, Méchak, Abednego, sèvitè di Dye vivan. Ki jan misye fè di sa? Li gon reyalite ke li pa ka nye. Se pa misye ki te fè lage nèg yo nan founèz la? Ki jan l fè ap vin di nèg yo sèvitè di Dye vivan an? Sa vle di lè verite a rive, se pa pou diskite l. Mwen m pa gen dwa di m se òm de Dye, m sèvitè de Dye. Se avè nou m ap travay, m ap fonksyone avè nou, n a idantifye sa m ye. Li lè pou yo sispann pran travay Bondye daso. Twòp dasomann. Dasomann a bib, dasomann legliz, dasomann pastè, twòp dasomann. E se dasomann sa yo ki fè nou pa ka rann peyi a okenn sèvis, twòp dasomann. Paske nan enpas peyi a ye, nèg k ap lapriyè te dwe bay kontribisyon pa yo, men yo pa kapab, nou twò dasomann. Alò pou yon peyi ki an kriz konsa, boulvès konsa, pou nou k ap lapriyè, nou lè sen, Menm pa ega pou nou, sa pa t ka fèt. Men nou twò dasomann, nou tèlman dasomann, nou p ap regle anyen pou pèsonn. Sa fè nou n ap regle. Alò pou yon peyi t an sechrès konsa, nan di, malere a pa menm ka viv, pou nou k ap lapriyè, paske tout moun k ap lapriyè nan yon peyi, yo se lafòs viv de peyi a. Men nou dasomann, nou p ap regle anyen. Menm moun k ap travay avè nou grangou pase chyen. Nou p ap regle anyen. Moun k ap travay avè nou pa ka peye lwaye kay. Moun k ap travay avè nou oblije gen kèk fwa l konn vòlè tou. Nou menm ki fè l al vòlè. Nou pa asiste li, nou pa ede l. Nou pa ka rann, nou pa ka, nou pa ka rann anyen. Moun ap travay avè nou, se li k pou di nou grangou. Nou pa imen pou nou wè moun nan grangou. Gen moun ki p ap janm mande nou. Se si nou imen, nan imanism, pou n santi. Gen moun ki p ap janm mande nou. Gen moun li menm k ap soufri, li p ap mande nou. Se nou menm nan kè, si n gen kè Bondye. Mwen m pa ka konprann pou moun ap lapriyè pou pa gen kè Bondye. E pou ap lapriyè se pou transande le cœur de Dieu. Sa fè jodi a, malgre n ap lapriyè, n pa ka rann peyi a okenn sèvis. Menm si n al antre nan politik, di nou pral dirije peyi, n ap mouri youn aprè. Paske anpil fwa nou di nou pral dirije peyi, nou pral sela. Moun k ap travay avè nou, kòman nou konprann yo? Bon, moun k ap travay avè nou pa gen kote pou yo rete, epi nou pral dirije peyi, pou nou ka fè moun soufri plis. M ta renmen nou konprann sa. Sa pou nou konprann nan, gen bagay legliz ka fè. Ou sonje, la Bible di an, la Bib di nan Daniel chapitre 2, gon kriz a Babilòn. Ki kriz li ye? Wa a fon rèv, li bliye l, e non sèlman li bliye l, li bezwen pou yo raple l li, epi ba l eksplikasyon rèv la. Ou tande? Fè l, fè l, fè l rejwenn rèv la ankò. Rèv la anvole, men li ta renmen pou yo fè l rejwenn li avèk tout son eksplikasyon. Wa a reyini les sages, li reyini les astrologues, les devins, les magiciens. Li di, mesye, m fè yon rèv e m bliye l. Alò, mesye, m mande nou pou nou non sèlman raple m rèv la, men ban m eksplikasyon an tou. Gen youn nan majisyen yo ki di wa a, ou mande yon bagay, li andeyò de la konpetans imèn. Lòm pa ka fè sa. Sèl Dye ki pa gen demè l pami lèzòm ki ka fè sa. E wa a fache amò. E li kòmanse ap kraze brize. Li kòmanse ap demonte majisyen, demonte, kraze brize. Epi, nouvèl la tèlman sekwe Babilòn, nouvèl la parveni aux oreilles de Daniel. Gon homme de Dieu la. Lè nouvèl la rive devan Daniel, Daniel al kot kòmandan an, ki rele Ajòk. W ap jwenn sa nan Daniel chapit 2. Li di, Ajòk, akonpaye m e mennen m devan wa a, pou m al mande l kòman santans lan fè si sevè. Epi akonpaye Daniel. Daniel rive devan lewa Nebikadneza. Epi premye mo Daniel di wa a, li di, kòman fè la santans è si sevè? Wa a di li, se paske nèg yo ranje kò pou ban m manti, m bezwen rèv la, m bezwen esplikasyon, yo pa vle. Epi Daniel di wa a, èske w ka akòde m yon delè? Wa a tèlman sezi, li ba Daniel delè a. Kòman Daniel itilize delè wa a ba li a? Li pase lakay Chadrak. Se pa kriz non k fè l pase lakay yo. Yo te toujou an? M ta renmen w souliye sa, se trè enpòtan. Se pa kriz la k fè l oblije al chache Chadrak. Malgre yo se yon tè etranjè, men yo te toujou rete soude, soude, soude. Yonn pa trayi lòt. Daniel gen rezon pou l ta trayi mesye yo. Paske Danyèl pran pwomosyon, Danyèl monte entandan sou 120 satrap. Wo nivo. Men l konnen Chadrak, Mechak, Abèdnego, yo gen yon lyen endisolib. E pa nou menm sa, depi yon ti jès fèt pou nou, n ap chache ran, n ap chache moun ki pa menm bezwen nou, n ap chache moun tout jounen, n ap mande l anivèsè, tout jounen ap pot kado ba moun ki pa menm bezwen, ap fè enteresan. M pa ladann papa, mwens mwen menm. Achte figi moun. Nou konn anivèsè tout gran nèg. Men gen moun k ap travay avè n depi dèzane, nou pa konn si l te fèt on jou. E gen de posiblite Bondye met nan men nou, l ap jije n avè l, paske nou gaspiye l, nou itilize l mal. Danyèl pase pran Chadrak, pase pran Mechak, paske malgre yo eparpiye sur une terre étrangère, men ils restent demeurent soudés. Ou wè dyab la atake yo chak nan konpatiman pa yo. L atake Danyèl dans la fosse aux lions, l atake Chadrak, Mechak, Abèdnego dans la fournaise. Paske poutèt yo soude a, pèsekisyon yo, li pa epanye. Lè w soude, lè w ap chèche Bondye, ou p ap trankil sou latè. Men kanmenm, Bondye va prete w sekou. Kanmenm, Bondye va prete w prezans li. Pa antre nan afè moun. Ou menm frè m, ou antre nan jounal twòp, ou pran jounal twòp, ou tande radyo twòp. Li lè pou chache Bondye. Tout jounen yon radyo nan zòrèy ou. Sa w genyen? Li lè pou kanpe sou jounal, sou sa radyo te di, radyo Metwopòl, radyo sesi, sela ba. Se kretyen w ye. Ou gon lòt vizyon. Dayè, moun k ap pede fè jounal, ou pa ka pa revòlte. Ou pa ka pa gon bagay anndan w. Ou pa ka pa rayi moun. M mande w ba radyo yon souf, tande. Chache Bondye. Ba radyo yon souf, tout jounen men w nan bouton radyo. Ba radyo yon souf, chèche Bondye. Lè Chadrak, Mechak, Abèdnego tande nouvèl la, yo konplote ansanm, yo konplote ansanm pou yo chèche Bondye. Inite yo, akò yo, tèt a tèt yo, oblije yo twouble lapè syèl la. Yo tèlman twouble lapè di Toupwisan, le Toupwisan fè dilijans pou l fè nèg yo wè rèv wa a. Paske Bondye pa ka reziste devan kominyon. Tout pil legliz sa ki gen nan peyi Dayiti a, si yo te legliz vre, alò pou nou pa t pote peyi an konkou? Yo pa legliz monchè. Se dèzòm k ap regle afè pitit yo, fanmi yo, madanm yo. Alò si tout pil legliz isi, legliz isi, sa legliz ye menm mesye? Sa legliz ye? Se ke legliz se le consulat de Dieu. Nenpòt bagay, menm jan w wè si yon nèg gen yon pwoblèm ak yon gouvènman, epi l al nan yon konsila, l al nan yon anbasad, la menm li kouvri. Se konsa legliz ye wi. Ou wè pèsekisyon, dyab dèyè w, dyab ap kouri dèyè w, depi w antre legliz, piyay la fini. Alò si legliz yo te legliz vre, sa rele legliz, se pa kote nèg ap prije moun, fè moun soufri, fè moun pa pran moun, gen moun ki konsidere w tankou bèt, ou mèt ap travay avè l depi maten, li p ap janm mande w si w manje. Sèlman li la pou l voye w, li pa yon jou chita avè w pou di, bon timoun yo menm, kòman yo ye? Kòman k lekòl? Ki kote yo lekòl? Sa w peye pou yo? Li p ap janm di sa. Sèlman li bezwen tchoul. E se la lokalize notre grande faiblesse. E ki fè nou di, les dirigeants de l'église jodi a pa ka dirije peyi, yo fè moun soufri twòp. Yo pa kapab. Menm si y ap di nan radyo, sesi sela, joure sesi, joure prezidan, joure lòt bò, yo pa ka dirije peyi. Predikatè ap travay ansanm avè yo pa gen kote pou l rete. Sa nou pral, kote nou pral dirije peyi la? M te gen yon pastè, yon predikatè al kote l. Li di pastè a, m pa gen posiblite pou m antreteni fanmi m. Kisa w te ka fè pou mwen a timoun yo? Pastè a mande l pitit yo pou ba l reta. Li nèg se lougawou a bib. E pastè a, madanm ni mouri nan di. Madanm ni mouri nan di. Gen nèg k ap banboche nan lajan, gen nèg k ap jwi, men predikatè a madanm ni mouri nan di. E Bondye rele l nan di tou. E se le jugement de Dieu. Pandan l ap preche levanjil la, tout kote nan di yo, se li yo voye, tout kote a pye, tout kote mòn yo, se li yo voye. Gade, misye desounen fini. Gen de lè m ap vin anfas li, m kabre l, m pase yon lòt kote pou m pa wè l, m pa kapab mwen menm, m pa kapab. Lè l pral nan kongrè, ap vin nan kongrè, li gon vye pandri chire, m pa ka gade l mwen menm, m pa kapab. E finalman Bondye rele l nan di, l fin preche. Fin, e sèvitè de Dye wi. Homme de Dieu, homme ki gen anpil onksyon anndan l wi. Men Bondye kite l konsa sou kont nèg k ap banboche nan lajan. E yon jis fin preche konsa, epi li rive lakay li, epi yon ti tan konsa li, wi, Dieu a appelé son serviteur. Nan di. Avan l mouri, li pa t gon bisiklèt. Avan l mouri, li pa gon bourik. Nèg ap banboche, nèg ap chanje machin, nèg ap jwi, nèg ap jwi banboche. C'est le jugement de Dieu. Alò, kote nou pral pase pou n al dirije peyi? Nou pa kapab, mesye. Nou pa gen moralite ase pou n dirije peyi. Paske m te di sa devan yon pastè, l fache. M di l, preche levanjil, pa lefèt ke w ouvè Bib la non pou w preche a. Ou gen dwa fin ouvè Bib la, ou fin fè lekti, ou pa ka preche toujou non. Ki lè w pral ka preche? Se moun ki fonksyone avè w ki pral ba w pèmisyon èske w ka preche. Moun ki dòmi leve avè w, moun ki konnen w, jan w trete moun, se li ki pral soti sou ran, pral di, m ba pastè a libète pou l preche paske se yon sèvitè Bondye li. Ou gen dwa fin fè lekti a, m te di yon pastè sa, epi pastè a, li di, monchè m etidye nan gran seminè a. Nan gran seminè Toronto, sesi sela, men sa w ap di m lan m pa wè l okenn kote. M di l sa s on enspirasyon li ye li menm. Sa ou p ap jwenn li nan liv. Liv twò piti pou kenbe sa. Liv ti nèg enprime pa ka kenbe sa. Paske se pa diven bay sot anwo. Konprann? Misye oblije pandan m nan priyè nan chanm lakay li, pandan m nan priyè, yon priyè pòt fèmen. Yon priyè chanje bò. Ou konn wap priye, epi ou santi ou gon kranp nan bò sa, epi ou konprann? Misye oblije vin nan priyè a tou. Paske li santi gen kèk bagay lakay li a. E pandan map chanje bò, epi m santi m frape a yon moun, m nan chanm mwen pou kont mwen, m pa konn si gen moun nan chanm nan. Epi lè m fin priye, epi m voye m wè pastè atè a. Li sèvitè, bon, m oblije lage kò m atè a paske gon bagay k ap pase la, m pa wè l okenn kote. Men bibliyotèk mwen, men liv mwen, men tout afè m, m pa wè anyen, m pa wè anyen nan sa m gen la yo. M santi gon bagay etranj. E pandan l ap pale avè m, pandan l ap pale avè m, epi l gon pitit fi l ki parèt ak dlo nan je. Li di, Mon père, je veux consacrer ma vie au Seigneur. Gen bagay wi la nan levanjil la, genyen. Alò, maten an nou vle di la différence qui est établie ant yon moun ki vin eksplike Bondye yon pwoblèm. Paske nou tèlman vin eksplike Bondye pwoblèm, nou chante l tou. Si w wè m ap priye, s on pwoblèm mwen genyen. Si w wè m ap priye, s on pwoblèm mwen genyen. Si w wè m ap priye, s on. Enben, kite m di sa klè maten an pou tout moun tande. Moun pwoblèm yo, Bondye ap degaje l avè nou, tande. Enben, l ap fè w, ou menm ki vini pou pwoblèm. Pwoblèm kay, pwoblèm maryaj, pwoblèm fiyansay, pwoblèm santimantal. Kèkfwa dirijan yo mansyone oubyen figire pwoblèm yo. Bondye voye di nou maten l ap degaje l avè nou. Paske li gen kapasite, Bondye pa nan tanpri souple, Bondye pa gen chèf sou tèt li, si l vle fè yon jès avè w li ka fè l maten an menm. Li pa gen moun li pral voye lèt bay, il est souverain, il est Dieu. Men yon sèl delikatès ki genyen, lè Bondye degaje l avè w la, li pral fè w dekanpe la w mèt ale, ou pa bezwen vin legliz ankò. Se la pwoblèm. Sa, e pa mwen menm ki di l kòm yon predikatè nan mixte de langaj non, se la Bib. M pral montre w kote l di nan la Bib, nan levanjil selon sen Matye chapit 14, Lè Jezi fin fè miltiplikasyon pen an, foul la manje yo rasazye, li fè ale. Li ranvwaye yo. Moun ki vin dè manje, dè soulajman, dè zo souse yo, Lesenyè gen pou l ranvwaye nou. Nou tande? Gen nan nou la k pap ka vin legliz ankò, n ap tèlman okipe, n ap tèlman gen pou vann. Nou pap ka vin legliz, n ap tèlman ka bay monnen, n ap tèlman ka debake bagay nan katye, nou pap ka vin nan yon priyè ankò. Kite m li vèsè a byen pou lè sa rive, w a sonje gon sèvitè ki te di w sa. Nan levanjil selon sen Matye, chapitre 14, e n ap kòmanse pa le vèsè 22. Ou pral wè, moun Bondye fin bay soulajman yo, li pap kite nou kanpe la. Li pral voye n ale. Li pral plen bòl nou, l ap marye nou, l ap mete yon bag nan dwèt nou, l ap ban nou kay, l ap ban nou tout bagay, men l ap fè n ale. Matye chapitre 14, apati de vèsè 22, lè nou jwenn vèsè a, n ap rete sou li. Ensuite, il obligea les disciples à monter dans la barque et à le précéder de l'autre rive, après qu'il leur avoir renvoyé. Après les avoir renvoyés, ils montèrent dans la montagne pour prier à l'écart, et le soir étant venu. Nan tèks pa m nan, se tèks Thompson nan, li manke klè. Se pou li l nan tèks Louis Segond an, w ap wè tandis qu'il renverrait la foule. Ou wè l byen? Ou wè l nan Bib ou a? Tèks Thompson nan gen yon erè ladan l. Erè l genyen an, li pa bay aksan vèsè a. W ap jwenn li nan pa w la, li oblije disip yo monte bak la, epi l fè foul la ale paske l te fin plen bòl, li te fin ba yo manje, paske li pral regle bagay serye, l oblije fè yo dekanpe la. Gen nan nou la, Bondye ap fè nou dekanpe la, l pral lage yon viza nan ponyèt nou, pou l ka fè nou dekanpe la. Ba l yon souf, sispann rele l, Si gen nan nou la, n ap marye, li pral planifye yon nèg, voye ba ou pou marye, antre legliz avè w, ba w lè bra, epi l plen bòl ou, ala tout nèg ou a. Si w vle ou mèt pa bezwen vin legliz ankò, si w vle. Se pa mwen ki di sa non. M pa gen okenn dwa. Sèvitè, ban m li l nan tèks pa w la. Ban m li l nan vèsè pa w la. Ban m li l nan tèks pa w la pou m ka jwenn aksan m ap chache a. Paske vèsè e aksan nan Thompson nan, li manke klè. Ou konnen lè w ap degaje yon verite, fò w bay li avèk tout aksan li. Yo pa di w te di. Men sa l di nan Matye 14, nan vèsyon Louis Segond. Aussitôt après, il obligea les disciples à monter la barque et à passer avant lui de l'autre côté pendant qu'il renverrait la foule. Foul la te fèk fin ba yo manje avèk senk ti pen e de pwason an, li fin plen bòl yo, li di yo, O, nou fin manje, sa n ap fè la toujou? Nou mèt ale. Ou fin marye pitit, mari w avè w, nou toulède ap travay, sa w pèdi nan jèn toujou pitit? Sa w pèdi nan al lamontay? Ou al di, bon, m oblije al sou lamontay paske m marye a, depi m fin marye a, m poko anfante. Bon, Bondye ap lage yon ti pitit, ou pa byen fè. Aprè kèlke tan, li pral, ou pral rete konsa, ou wè règ la pa vini, epi w ansent. E, ou wè ti pitit sa Bondye pral ba ou a, ou pral tèlman enterese kajole ti pitit sa, ou konn al legliz ou pa konn kote yo preche. Paske lè l ap mache nan asanble a, gade ale li, gade l sou ti chèz li, kote l chita. Èske nou konprann bagay la? Èske nou konprann koze a? Bondye pral degaje l avè nou. Bondye pral fè anpil jès avè nou, tande. Bondye pral fè anpil jès avè nou, anpil aranjman pral fèt. E pou ou menm menm, Bondye pral fè anpil jès avè w, menm k ap vin ak foto nan jèn, monte foto, moun ki bliye w, mari k pati, e ki pa sonje w, yo di w li marye a yon lòt moun. Bondye pral ranje sa, tande. Bon, Bondye pral figire maryaj reyèl la. Pou l, a pa yon souf ou ta renmen pran, w ap pran yon souf, tande. Mais n'oublie pas que Dieu, il y a des gens disponibles au service de Dieu. Ou pa remake Bondye trete disip yo yon lòt jan? Ou pa remake l gen plis otorite sou disip yo? Ou pa tande kisa vèsè a di? Aussitôt après. Nan ki kontèks ou ta plase aussitôt après sa a? M ta plase l nan kontèks après la multiplication de pain. Aprè ke foul la fin manje, yo rasazye, e l tèlman plen bòl foul la, li voye 12 panye. Pran san nou wi mesye. Nou menm k ap li la, mesye etidyan, nèg k ap swiv, nèg ki pral pran larelèv, nèg ki demen se nan men mikwo a pral ye. Tande pawòl Bondye byen, pou n pa vin bay anyen lanvè. Gen bagay, gen bagay e pa ou k ka fè sa, paske ou enstwi ase. Se pa enstwi selon discipline de l'homme, men enstwi dans la sagesse de Dieu. Gen kèk enstriksyon e pa nan kay ou pran, ou pran nan kay Bondye. E pa ou k ka fè sa. Paske nou remake nèg ki enstwi nan la sagesse humaine nan yo pi malveyan. Gen nèg pou soufrans, se pou tray li pase. Lè l vin monte o pouvwa, lè l vin monte, li pran manch la, li pran gouvènay, li monte sou volan. Li ta soulaje. Èske ou konprann? Ebyen, mè byeneme, ebyen ni sa m di w m te fè a. M te konn tout imilyasyon, tout desepsyon, tout wont. Chak samdi yo joure m. Chak samdi yo vekse m. Moun ki vin chache travay nan men m, yo pa ka jwenn travay yo, yo vekse. Kèk fwa yo pote pastè a plent pou mwen, pastè a te deja bezwen m deja, li pwofite de sa pou l bat mwen. Li pwofite de sa pou l bat mwen. Bon, Bondye nan mizèrikòd li, li wè tandans mwen. M pa gen pwoblèm nan travay paske m malveyan, paske m te manje kòb moun yo. Men m gen pwoblèm nan travay la paske m pa gen tan e travay la egzijan tou, twòp depans. Paske prensip travay la, se pou kliyan an ta achte materyo ba ou, sèlman l ta peye w mendèv ou. Men poutèt se ou k al achte materyo. Imajine w, ou ta yon pè de fami, yo pot ba w fè yon salon oubyen yon salamanje oubyen yon chanm. Epi nan semèn nan la, pandan menm semèn nan, ou gen yon pitit ou gen yon lafyèv, lafyèv la pa vle tonbe. Epi men kliyan an pot ba w fè yon salamanje. Mesye, antandon nou, sensèman, Vèsman sa a kliyan an pot ba ou a, ki wout ou avè l? Ki bò? Lopital, medikaman. A kòb moun yo. Ok. Ebyen mwen menm lè Bondye vin retire m nan angrenaj sa a. Paske gen de lè yo konn tèlman maltrete m nan atelye a. Ekip bòs yo, m te gen 13 bòs ap travay avè m, m te bòs an chèf, m te gen yon atelye pa m menm, m gen 13 bòs ap travay avè m, bòs, apranti, ouvriye. 13 ap travay mwen kòm bòs an chèf. Lè yon bagay pase m, li aji sou mesye yo, nèg yo akable. M di mesye, nou pa bezwen akable, se kèk bagay Bondye ap fè kòm leson pou nou. Mwen menm jan nou wè m nan la, m se yon nonm k ap pral lwen. Bondye pral lwen avè m. Yon jou, m a kite leson sa a pou nou. Men, m pa gen zouti non. M pa travay ankò. Depi 11 an m pa travay ankò non. Men mwen menm ki te pase nan di, ki konn toutes les dimensions de l'humiliation, Pwofesyonèl. E mwen konnen nèg ki vin travay avè m yo, m pa kite achte materyo, m achte materyo a. E m peye yo, e m peye yo depase. M peye yo depase. Paske m te pase nan wout la deja. M pa ka pase nan wout, m ap vin di se jenou m ki te ban mwen, m te lapriyè, m se po vant mwen. Epi m ap vin fè, m ap pral ba w yon pèmisyon maten an. Pou bay byenneme kote w yon pwanye de men, ou pral di l, pa fè moun pase sa w te pase. E gade l nan je, di l sa. Fikse l nan je, di l sa. Paske nesesèman, fò w te pase l, se ou ki te devan. Men gen moun, tan pou l fè yon jès avè w, mwen se lapriyè m, se jenou m. Mechan! Mwen se jenou m te kòche devan Bondye, se po vant mwen. Lougawou pwotestan. Rele yo. Men lavi a, ou konn lavi a se yon brital. Lavi a se yon kòmandan an chèf ki pa respekte pèsonn, pa gade moun nan je, sèlman li gen yon misyon. Lavi a mennen mouche, l bwote mouche, l al met mouche devan yon sal pou l klin sal la, yo ba l yon bale pou l klin sal la. Mouche menm ki tèlman yon maton tou, li tèlman maton e l konprann reyalite a, li pa diskite reyalite, l dakò l tou. Mouche pran bale a kè jwaye. Gon atitid ou afiche nan figi lavi a, l oblije ba w legen. Anpil nan nou ke lavi ap maymoulen, lavi ap grase, se twòp rezistans nou fè. Ap sonje ki klas ou te fè, sa k manman w, ou pa wè nan yo. M te desann bak, m te reyisi 2 jen. Ou genlè pa wè w anfas yon reyalite. Bon, reyalite sa w anfas la, se pou te bliye si w te lekòl. Yon jou, ya figire w kòm ou te lekòl, wi, men annatandan, w ap travèse yon dezè. Èske nou konprann sa? Enben, pandan misye, li pran jwa pou l ap klin sal la, li pran jwa bale l nan men, li pran jwa. Epi sipèvizè a, responsab la, omonye a, l ap swiv misye. L ap gade èske se yon nèg k ap fè yon travay malgre li oubyen kontre li menm, a contre cœur. Li jwenn nan misye yon nèg dispoze. Epi l rele misye nan biwo l. Li di misye, monchè, à mon grand étonnement, m pa panse si w t ap fè tout tan sa a ap fè sa. M pa panse sa. Monchè, mes félicitations. Epi l di, ou wè kote nou chita la? Ou se dezyèm apre m. Ou menm k ap viv, tout jounen w gen yon malèt w ap fè, tout jounen w gen yon bwat w ap ranje. M mande w sa w ap fè devan reyalite w, ou bwote twòp. Syèl la mande w, pa gen moun ki bwote, pa gen moun ki kouri pa wont. Depi w kouri w ap wont. M mande w pou al defèt rad yo, mete yo kote w te wè yo. Epi kite dlo a desann. La kore w nan wòch. Paske lè dlo ap desann, li pa epanye. Men, piske lavi ou gon pwogram. Ou ka pa rann ou kont, ou ka pa gon pwogram nan vre. Petèt m pa ta vle se mwen k ap pral mete w nan pwogram, ou pa nan pwogram nan. Se yon soulajman ou vin chache. Se yon zo ou bezwen pou souse. Se yon kle kay ou bezwen, menm jan tout moun gen kle, ou ta renmen w gen yon kle tou. M pa ka al mete yon moun konsa nan pwogram. Paske moun ki vin nan pwogram nan, li pa konn jou, li pa konn lè, li pa konn dat, paske Leseyè te mande l pou l renonse a tèt li. Li pa ka wè l pa gen kay, li p ap gen tan pou l wè sa paske l te renonse a tèt li. Menm lè l ta marye, se anndan yon fwaye, fwaye l al grandi, li p ap gen tan pou l wè sa. Li p ap gen tan pou l fè nèg la egzijan, li lè, o, ou menm ou neglijan wi, tout moun ap regle afè yo. Li pa gen lè pou l joure mesye a, li gen toujou respè l pou li, paske li te renonse, se yon van k ap mennen l. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. Fè moun k ap mache ak Bondye a, li kòm un enfant. E le fait que l kòm un enfant, li pa gen refleksyon. Li p ap tann anyen tou. M pa vle maten an pou m al mete w nan yon pwogram alò ke w pa ladan l. Paske pou w nan pwogram nan, fò w gen disiplin pou li. Ou pa wè lè moun nan vin nan jèn nan leve foto anlè a. Rèv li se pou moun nan l ap priye a. Se pou moun nan sonje l, se pou lè l rive lakay yo di men entèl, men yo rele l nan teleko. Se sa l ap chache. Yon moun konsa w pa ka al mete l nan okenn pwogram. Non, w pa ka mete l nan pwogram. Yon moun ki marye, li pa ka anfante, chak fwa l gen règ li santi l kontrarye. Yon moun konsa w pa ka al mete l nan pwogram, se yon ti pitit l ap tann. Se pou di l mwa pwochen l p ap wè règ la, epi lòt mwa ankò l pa wè l, lòt mwa ankò l pa wè l, epi l kòmanse ap santi kèk sentom. Epi li bon. Se a sa l aspire. Men yon moun konsa w pa ka al detounen l. Ou pa ka al detounen l. Pa egzanp, yon enjenyè k ap fè yon konstriksyon, yon enjenyè k ap fè yon kay, ou pa ka al mete enjenyè a nan menm panye avèk jounalye, travayè k ap travay pa jou, k ap touche ti kòb, ki gentan fin manje sa l fè a. M te gen yon gwoup nèg k ap travay nan kay mwen. Yon gwoup mesye k ap travay nan kay mwen. Lè m gade nèg yo, nèg ap pede manje, epi ti kòb nèg yo ap fè a, li pa reponn. Si nèg yo manje kòb sa regilyèman chak jou, ou konnen gon bann machann manje ki vin kloure devan travay la menm. Pou nèg yo toujou ap manje, yo vann nèg yo, e karaktè k ap vann nèg yo tout semèn nan, se pa menm karaktè sa samdi. Ou gentan konprann tout bagay. Ebyen sa m fè, m oblije reponn manje a pou nèg yo. Paske m kalkile si y al manje nan ti kraze sa a, yo p ap gen anyen samdi. M peye manje a pou yo, m peye pou yo, epi m peye yo samdi tou. E pandan m peye yo samdi a tou, nèg yo travay nèt ale, nèg yo travay nan lanp. Yo santi, bon, yo lakay yo, pa gen okenn pwoblèm, yo la, m ede yo leve mòtye, m ede yo leve bagay. Ou konprann? M peye yo. Nèg yo soulaje. Lè m vin nan kay mwen, m dòmi nan kay mwen, m repoze m anpè. M ap sonje vye nèg sa k te fè premye kout pikwa nan kay la, m ap sonje yo. Nèg san defans, nèg san anyen. E pandan youn ap pase bò lakay la, m rele l. M di, Sèjan, vin m pale w. Monchè, m santi sou kè m pou m fè yon jès avè w wi. Li di, kisa w di, pastè? M di, bon, vin al nan materyo de konstriksyon an. M al nan materyo de konstriksyon an avè l, m achte yon pèl, m achte yon pikwa, m achte yon bourèt fè l kado. M di, men kouraj ou, men sa m ba nou kòm rekonpans. Lè n al fè travay, nou konn lwe bourèt, nou konn lwe pèl, bon m achte sa fè nou kado, m achte pou yo chak. M ba yo chak yon pèl, yon pikwa, yon bourèt. M di yo, nou te konn lwe. Bon, lè nou pa ka travay ankò, lè kò ap desann, paske se vye jounalye nou ye, n al lwe l nou menm. M ba nou sa kòm rekonpans paske nou te travay nan kay kote m ap dòmi. Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, gen bagay li mande, w ap lapriyè, w ap chèche Bondye. Gen disiplin mèt la p ap enpoze w li. Tande, se pou manje w vini. E non sèlman gen disiplin mèt la p ap enpoze w li, gen de revelasyon w p ap fè tou. Paske ou pa nan konsèy de Dye. Paske ou mèt wè legliz la plen moun, gon ekip moun yo dans le conseil de Dieu, Bondye p ap regle anyen san l pa di yo sa. Nous avons des gens qui sont inscrits dans le conseil de Dieu. Nenpòt bagay k ap pase li mèt nan katye bò lakay yo, menm pa respè pou yo Bondye ap mete yo okouran. Paske ce sont des gens qui sont inscrits dans le conseil de Dieu. E sepandan, pandan m ap di sa, w ap remake gen pami nou, gen bagay k ap fèt anndan lakay nou, nou pa okouran. Gen bagay k ap fèt anndan lakay nou, lari gentan konnen, nou menm nou poko konnen. Sa k genyen, n ap viv dans l'éloignement. Nou twò lwen Bondye. Gen nan nou se yon soulajman n ap chache, se yon zo n ap chache pou n souse, n ap souse l. Gen nan nou la, talè konsil la pral rele nou. Nou mèt ale, ale. Samdi dènye, pandan m te Boston, samdi yè a m te Boston, m gon mayestwo, m ap di sa pou nou, ouvè zòrèy nou pou nou tande sa. M gon mayestwo ke m te konnen mwen menm. M te konnen mayestwo a, yon mayestwo trè briye dans l'œuvre de Dieu. Men li menm nan feblès pa li, nan lejète pa li, oubyen nan ekip moun ki vin chache soulajman an. Paske moun ki vin chache soulajman an, li renmen fè pri kouray, li renmen fè reklamasyon, li renmen revòlte lè yo pa peye l. Ou konprann se li k ap defann koz li. Men moun ki nan pye Bondye a, se pa pou li okenn pwoblèm si yo konprann li, si yo pa konprann li. Okontrè, pito yo te pi pa konprann li, Bondye ta kon. Lè e Bondye ki konprann ou an. Fè m sonje yon lè pandan m ap preche isi a. M ap sot la, m pa gen kòb kamyonèt. Epi pandan m ap rive devan pòt la, alò, pa tanp sa a, lòt tanp avan an. E pandan m ap sot devan tanp la konsa, m pa gen kòb kamyonèt, m pa gen pou m plenyen ba pèsonn, moun ki gen diyite pa konn mande. Valiz mwen nan do m, epi m prale. E pandan m rive devan pòt legliz la, epi gen yon sèvitè ki di, sèvitè, m t al lakay ou, m pa wè w, men anvlòp sa, mete l nan valiz ou. Lè m al ouvri valiz la, li ban m 500 dola. A Bondye m ap travay mwen menm. E li pi bèl lè lòm pa konprann ou. Lè lòm pa konprann ou, kounye a ou vin sou kont Bondye dwat, paske nous avons un sauveur responsable. Ala bèl sa ta bèl ou ta travay lòm epi l pa konprann tout devwa l anvè w, epi l tou voye w sou kont wot enstans selès. Kote k gen men plen an, kote yo bay san kontwòl. Kote yo bay san mezire. Anwo a pa gen santimèt, pa gen dekamèt, pa gen sistèm metrik anwo a. Se abondans, se lavi, se letènite. Pa gen mezi, ti gode, 5 mamit, 5 ti gode. Non, pa gen sa ladan. Se labondans. Ou pa wè dimansyon gras Bondye yo? Bagay enfini. Gade yon solèy Bondye fè nou kado. Èske gen bòdwo elektrisite selès? Maestro a, li te gen plizyè koral li t ap fè nan de diferant legliz. Men nan li menm li te panse si l fè yon ti vwayaj, li ka soulaje. Poko gon moun ki vire do kite Bondye, kite travay Bondye pou l pa sibi chòk la an retou. Nenpòt sa w wè Bondye te ba w fè, Bondye pa kwè nan ranplasan. Se ou Bondye rele. Se non w li site. Se ou ki te fè revelasyon an. E se avè w Bondye fè kontra a. Gen nan nou k vire do nou, kite travay Bondye. Nou pa konn nan men kiyès, kiyès k al pran relè, tèlman nou vire do nou. Nou gen kouraj. E dimanch la, m di yo sa, pandan m te nan yon legliz, nan legliz Batis Philadelphia de Mattapan, nan Boston. M di yo gen nan nou k vire do, kite travay Bondye, akote nou gen moun ki chite. Paske gen moun, sa k fè l kenbe Bondye a, paske li sou lèzye l, gen moun ki toujou pral chache, chache, li toujou ap chante nan koral la. Jou koral la kraze, menm lè a nanm li nan lari tou wi. M di gen moun Bondye pral trete dosye chit li a. Li pa pral trete l paske l chite, li pral trete l nan rezon chit la. Rezon chit la, ki rezon l ye? Poto yo te mete kore l la, poto a rache. Kay la tonbe, yo pa pral jije lefètke kay la tonbe non, yo pral jije lefètke poto a te ra. Enben poto sa a. Ebyen monchè maestro a pou li l panse si l te pati kòm anpil nan nou panse tout reyisit nou se pati gen moun pati ap fè byen men gen nan nou pati pap fè byen paske Bondye kenbe nou nan kòlèt ebyen maestro a nan di nan premye tan m sonje pandan m te Boston gon fredi san parèy fwa a terib epi l ap graje nan fwa a a yon manto sou li men sa pa sifizan. Mwen, pandan mwen menm yo vin chèche m pral legliz, epi lè m voye je m wè misye nan fwa ap griye. M fè yo rete machin nan, m fè yo pran l. Li pa konn ki moun ki rete pou li, li pa konn ki moun ki pran l. Mwen menm m fè yo rete pou li, m fè yo pran l. E se lè l chita, l ap salye tout moun, c'est alors que l wè m, O, ou te la, frè Telor, ou te isi? M di, wi, nèg te isi, wi. Li di, depi lè w vini? M di, yèswa m vini. Mwen k fè yo pran l. E dimanch yè a, pandan m chita nan legliz Boston, la première église baptiste de Boston, pandan m chita, epi l vin chita bò kote m. E m sèvitè, m nan di. E m nan di, m gen anpil bagay pou m rakonte. Ou pa ka vire do kite Bondye pou byen, ou p ap byen. Ou mèt vizite le monde entier si w vle, men ou p ap byen. Paske w a sonje, il est le maître. Dieu, il est le souverain maître. Ou pa ka nan pye Bondye pou w ap chache bagay toujou. Se nan reyalite w ye la wi. Gen de predikatè ki monte sou chè l ap pale, li p ap pale avè w. Paske ou menm lavi w chita sou yon disiplin. Pandan l ap mande, Bondye pral beni w, Bondye pral delivre w, se dènye ane w, se tèt ou p ap janm ke. Men selon pwogram lavi w, li p ap pale avè w. L ap pale a moun ki vin chache soulajman nan levanjil, ou menm w ap fè yon klas, Bondye mete w nan yon disiplin, Bondye ap prepare w, Bondye ap prepare w pou yon long vwayaj. E m ka poze kesyon sa la pou m mande kèk moun la, èske w ka detèmine jis kibò Bondye ap rive avè w e pou ki sa l ap prepare w tou? Ou pa konn pou ki. Bondye ka prepare w pou l al ranplase yon neglijan. Bondye gen dwa prepare w pou l al ranplase yon gaspiya. Bondye ka prepare w pou l al ranplase yonn ki pa konprann sans ministeryèl. E lè Bondye ap prepare yon moun, li prepare l avèk tout sòt de disiplin, de mankman, de privasyon, de gen de lè se pou wont menm. M tande n ap chante kantik o Seyè pa kite m wont, bon pwogram nan vle w wont menm. Kèk fwa se apre wont lan pou w sispann kwè nan tèt ou, pou w sispann kwè nan moun tou, pou w ka kwè nan Bondye. M tande w ap di Seyè m konte sou ou pa kite m wont, bon se pou w wont menm. M reponn chan, m di l se pou w wont menm. Seyè m konte sou ou. Tanpri Seyè pa kite. Se pou wont menm. Gen de lè, se aprè wont la pou sispann kwè nan tèt ou. Bon gen moun tout tan li pa wont, li pa bay li byen. Alò ou wè y ap fout yon bann ti chan pou soulaje nou, pou pa, se yon bann anestezi chan sa yo ye. Anestezi pou pouvwa a pa santi ke le coût de l'opération pou kouto a pa twò ba ou, y anestezi w. Men gen bagay pou pran nan tout fureur li. Gen de prèv se pou pran nan tout ferosite l e pou pase paj la. Yo pa bezwen anestezi ou tande. Ou pa wè Jezi pou l te santi doulè lakwa a menm, yo ba l yo ba l yo ba l yon likid mele de fyèl pou l pa santi l, li pa bwè l pou l ka santi le poids de la douleur. Gen bagay fò w santi l. Li lè pou sispann tande sa moun ap di. Kot temwayaj pa w? Kot temwayaj pa w? Kot temwayaj pa w? M mande w, kot temwayaj ou? Tout tan w vin nan legliz, moun ap pede temwaye, di amèn, sa moun di, sesi laba. Kot temwayaj pa w? Apa m di w yon jou yo te fèmen m deyò, epi m te dòmi nan, m te nan lari, e m te nan yon bann madigra, m pa t ap danse, men m t ap pare nwit la, e m grangou. E m di w te genyen yon dam ki te gen yon bak pistach nan tèt li, yo jete bak pistach, yo kase boutèy kleren li. Epi lè m al pase kote bagay la tonbe a, m wè tout atè a mouye. Epi lè m gade nan kwen kanivo a, m wè yon bann pistach. Bon, talè a m pa t di w sa, m te fè bon m manje yo. Pisa sa te rann mwen anpil sèvis nan nwit la. Sa fè m te di yo te gen sèl. Alò, se te disiplin pa m. Si m di w sa ki parèt de fason honte, si m di w sa ki parèt krisyal, yon bagay di, men se pou m di w tou m rive Monreyal, kote yo prezante m nan yon restoran, kote yo rele All You Can Eat. La, ou gen dwa manje sa w vle, moun pa, yo pa vann moun la. Se ou k vann tèt ou. Ou mèt pran 10 fwa, pran 15 fwa, pran 20 fwa, pa gen moun k ap di w anyen. Sa, m ta renmen w wè de eleman sa yo paralèl, nwit pistach la avèk restoran Monreyal sa. E lè m chita nan restoran, lè m chita nan restoran, tablo pistach la vin devan m. Ou wè, ou wè, ou wè Bondye ap sere boulon. Se li k konn poukisa. Li gen yon dènye ji li vle retire nan ou. E pa, m mande w pou sispann lonmen non moun nan afè w. Se Bondye k ap sere boulon. E avan m kite chè a la, si n ta wè m bliye, fè m sonje sa pou m ba n vèsè sa a. Kote Jòb di, c'est Dieu qui me poursuit. M pa nan afè pèsonn, men c'est Dieu qui me poursuit. M pa gen pou m bay pèsonn pou chay mwen, men c'est Dieu qui me poursuit. Chache l nan Jòb 19, n ap jwenn vèsè sa. Li c'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. E m ap di w maten an, avan m menm kite plas la, pou m di w, se pou w di nan rekèt ou, nan refleksyon w, nan priyè w, se Bondye ki fè m sa. Pa lonmen non moun nan afè w. C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M pa gen non moun pou m lonmen nan tray mwen. Se disiplin Bondye. Se Bondye ki sere boulon an. Se Bondye ki sere kòd la. Se Bondye ki kenbe m nan kòlèt. Se pa kouzen m, se pa vwazen m, se pa mari m, se pa pwopriyetè kay la, se pa bòs travay mwen. Se Bondye ki kenbe m nan kòlèt. Se Bondye k ap sere boulon m. Se Bondye k ap ban m kout tounvis. Se Bondye k fèmen m nan kacho. Se Bondye k fè m prizonye. Se Bondye k kanpe m devan rivyè a. Pa gen pon pou janbe m. Pa gen mwayen. E rivyè an kri. Dlo a fò. Se Bondye k bloke m. Chache vèsè a nan Jòb 19, ki di, c'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. Vèsè 6. Se sa? Jòb 19, vèsè. Èske tout moun jwenn li? Jòb 19, vèsè. Jòb 19, vèsè. C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M pa gen pou m site non pèsonn. Gen moun k ap graje w, se yon enstriman de Dieu li ye. E yon enstriman pa ka jwe pou kont li. Se mizisyen an k ap jwe l. Sispann ba moun pot chay ou e sispann nonmen non moun nan tray ou. E se nan lonmen non moun nan w ap pèdi tan nan wout la, ou pa ka rive kote w pwale a. Lè w rive w a poze. Ou lonmen non moun twòp, ou gen twòp moun nan kè. Gen moun la, se pa priyè Bondye mande, Bondye mande pou lache moun nan kè. Ou priye twòp. E m ap di w gen de priyè lè w fè l, ou agase Bondye, ou revòlte Bondye, ou rankinye twòp. Se pa priye yo di w priye, ou pa bezwen priye. Lache entèl nan kè w. Sa sèlman yo mande w. Kadna sa k nan kè w la, prizonye sa ou fèmen anndan. Avan mèt la manyen dosye w la, li bezwen pou w lache prizonye sa. Ou priye twòp. W al sou lamontay, w al nan jèn, ou fè jèn Estè, jèn 3 jou, jèn, tout se grimas, tentennad. Yo mande w se moun sa k fèmen nan kè w la pou w lage l. Se vre l te fè w ditò, men Bondye vle o prim abò ke w lage l nan kè pou Bondye ka pran dosye a li menm menm. Gen dosye Bondye vle pran, men fò w ba l mwayen, fò w ba Bondye libète. Ou mare men Bondye twòp. Bondye konn tout wout la, li konn tout sa w ap pase. Li konn konbyen so w pran nan wout la. Li konn konbyen fwa w poze. E li konn ki bò w ap rive. Men li konnen konbyen neglijans ou fè tou. Gen de moun w al mande priyè, ou menm ou ka priye pou li si w pran san w. Ou ta ka priye pou entèl si w pran san w, paske ou gon pwovizyon anndan w. Se konnen w pa konnen, ou gen bagay anndan w ou pa sèvi avè l. Se sèvi w pa sèvi avè l. Ou gen de gwo pwovizyon anndan w. Moun w ap vin mande pou priye pou ou a, moun nan pa menm ka kanpe devan disiplin sa. Se yon gwo disiplin sa ye. Alò, mes chers amis, m mande nou, e pou nou kapab pran vèsè sa avèk anpil konsiderasyon, a savwa ke Bondye mande, si nou vle swiv li, pou nou renonse a tèt. Ou menm ou pa renonse. Ou pa renonse. Si w te renonse, ou pa ta gen sousi lavi. Yon moun ki renonse pa ka gen sousi, non. Ou renonse epi tèt ou vle pati, ou pa ka menm dòmi. Ou tèlman kalkile menm dòmi ou pa ka dòmi. Ou pa renonse, monchè. Yo mande w chita nan machin nan, e avan menm ou chita. Si m ta vle prezante nou yon dènye egzèsis la, avan m fèmen Bib la, m ta prezante nou egzèsis de yon vye pasaje. Yon vye pasaje k ap vwayaje men pa gen kòb pou l vwayaje. Men piske l pa gen kòb pou l vwayaje, li leve granm maten. Li leve granm maten, bonè, pou l pran wout la apye. E depi 3 zè di maten l ap mache, paske l pa gen kòb pou l peye. Men pandan l nan wout la, Gen yon vye chofè charitab k ap gade pasaje sa a, men pou jan pye l fè a, pou jan sandal la ye nan pye l la, li nan wout la lontan. E chofè a, li rete machin nan dè pye pasaje. E pandan l rete machin nan dè pye pasaje a, li di, Madam, ou mèt vin monte. Men m pa gen lajan, mesye, m pa prete. Li di, non, se mwen ki ba w woulib la, ou mèt vin monte. Yon madam, depi maten, 3 zè di maten, yon panye nan tèt li trè lou. E avan l monte machin nan, premye jès li fè, met panye a la. E dezyèmman, li chita. Lè l chita, sela vle di, li chita nan machin nan, men san chaj. Paske premye jès, yo te di pou w vin monte, yo ba w woulib la, se panye a pou w met atè. Gen anpil nan nou, panye a nan tèt nou toujou, malgre li chita nan machin. Depoze panye a. Leseyè mande w pou depoze. Kote w pral ak sousi sa yo, jis ou pa ka dòmi, ou kalkile. Non, non, non. Depoze panye a e ou chita san chaj. Ou chita kòm en anfan, ou pa gen anyen sou kont ou. E se sa m vle di a 11 è, 11 è 20 sa. Ah, m pral kite w la, men sonje byen, e gen moun Bondye p ap revele l anyen, paske se dè manje l vini. Y ap ba l manje, y ap ba l viza, y ap marye l, y ap ba l yon ti kòb pou l fè komès. Bon, talè ou pral gen pou w vann. Ou pral tèlman gen pou w vann, menm legliz ou p ap ka vini. Ou pral vin pran yon ti bout kilt 6 è, epi ou chape al kontinye vann. Bon, talè menm pi devan, ou p ap menm ka vin pran menm kilt 6 è a, men tèlman w ap okipe. W ap okipe anpil, en. Ou pral gen pou w vann, y ap rele w vin achte tout jounen. Ou p ap bezwen vin legliz ankò, paske mèt la degaje l avè w, li plen bòl ou. Non sèlman l ba w miltiplikasyon de pen an, li ba w 12 panye ankò. Sa vle di ou pa razè pen e kite mèt la an repo, pa rele l ankò. Sa vle di ou rive kote w ta prale a. Ebyen, m swete Bondye beni nou, an se sans, pou ke Bondye fè kèk moun la maten an sere dan yo, pou yo pran disiplin sèvi Bondye a, ke vin chèche yon zo souse. Nan priyè, m pa konn sa w pral di, m pa konn si w ap aksepte disiplin pou w renonse a bi priyè, vye bi priyè, men pou w depoze w kòm ofrann o pye de Dye.